guys, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M espere ke nou anfòm, but si nou ka wè l se atis pa nou, zanmi pa nou ki tounen back ak yon videyo pou nou. Bon, jodi an m vin fè yon ti videyo pou nou, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou, ok? Deja m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne m yo, e m ap di ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Poukisa w pa abòne ansanm avèk chanèl sa? Ou p ap regrèt! Bon, m pran yon ti tan pou ka fè sa. Ok mèsi paske w te abòne ansanm avèk chanèl sa, pa bliye envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl sa, paske w ap jwenn bèl ti bagay sou li, kòman pou pran bèl ti kwafi, epi w ap jwenn bèl ti konsèy kòman pou viv avèk mari w, kòman pou ou aprann renmen moun, kòman ke pou aprann fè moun respekte w, but ok kontinye gade videyo yo, e m pral pote yon ti konsèy pou nou nan videyo sa. Ou menm ki ap viv, ou menm ki ap viv, ou se yon moun ki emosyonèl, ou se yon moun lè yon sitiyasyon parèt devan w, ou pa pran tan pou w reyaji, jodi an m vin di w non, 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 non. Lè w fin gade videyo sa, m espere ke ou retire tanperaman sa lakay ou. Paske, lè ou nan yon sitiyasyon ou reyaji brit, ou reyaji toudenkou yon sitiyasyon parèt devan w, ou pran yon desizyon, ou ka fè anpil erè. Ou ka fè anpil erè. Egzanp, ou gen yon moun ki vin di w ke ou gen pitit ou oubyen ou gen mari w e ke li wè mari w ansanm avèk yon moun, brit ou vini w aji. But li pa bon, li pa bon konsa. Ou sipoze pran tan w, ou pran san w pou analize sa moun nan di w la, sa ke moun nan di w la pou w wè èske se yon bon bagay, èske se konsa pou aji, èske se sa pou fè, èske se sa pou pa fè, pou pa regrèt. E mwen menm k ap pale ansanm avèk nou jounen jodi an, m ka jwenn bèl ti konsèy sa pou m pote pou nou, se paske mwen menm mwen fè anpil erè, anpil erè, mwen aji emosyonèlman e mwen aji lè m gon sitiyasyon parèt devan mwen annik aji, apre sa mwen regrèt, mwen regrèt mwen te aji konsa. Ou sipoze pran tan w, pran san w pou w aji lè w nan yon sitiyasyon. E answit tou, lè w an kolè, piga w di nenpòt bagay avèk bouch ou. Kòm nou ka toujou tande, Bib lan di w konsa, pa ta parole tu seras condamné et pa ta parole tu seras justifié. Paske sa w di avèk bouch ou, se li menm ki ka kondane w. Ou ka nan kont avèk yon moun la, ou di l yon bagay, bagay la fè moun nan mal pou jiskaske moun nan kite mond sa. Sa vle di li vrèman enpòtan pou pran tan pou pran san avan ke ou di yon moun yon pawòl, avan ke ou joure, avan ke ou reyaji nenpòt fason. But, nou pa fè videyo a twò long, se te atis pa nou, zanmi pa nou ki te pote ti konsèy sa pou nou. Premye konsèy la, lè w nan sitiyasyon, reflechi dabò pou konn kisa pou fè e pou konn ki desizyon pou pran. Pa kouri pran yon desizyon ki p ap mennen w nilpa e ki ap fè w regrèt demen si Dye ve. Dezyèm pawòl m pote pou nou, piga nou aji emosyonèlman, nou sipoze pran tan nou, pran san nou pou nou pale avèk yon moun ki fè nou yon bagay e pou nou konprann moun nan e pou moun nan konprann nou tou, se pa joure blablablabla oubyen kouri kraze brize ki pral mennen w nilpa, paske lè yon moun gen lapè ou gen trankilite lakay ou, se yon bèl bagay. Ok guys, so ou menm k ap gade videyo sa, m ap tou pwofite di w sa, piga w dekouraje ou menm k ap sibi yon sitiyasyon, ou menm ki ap viv yon bagay ou pa t espere ke w t ap ladan l, pa dekouraje, fè Bondye konfyans, lè w wè l fè nwa se jou l pral jou. Se te atis pa w, zanmi pa w, atis Tatoun ki te pote ti videyo sa pou ou. Pa bliye pataje, like videyo a. Ciao!.